sèl grenn pitit lan m genyen. Sa m pral fè? E jodi a m ap reyalize m se pou lèzengra m t ap travay. Malgre tout tan m pase san li, m panse Bondye lè m jwenn li an, se rejwi m t ap rejwi l wi. Poutan se nan plis pwoblèm ke m ye. Alafen, m gen la m tiye tèt mwen. Fadou. Si w te tande manman w jounen jodi a, m pa t ap janm nan sa m ye la non. M pa t ap ladan l non. M te pale w cheri, tèlman w pa p tande. Men kounye a, tisi a fè fen. M resi p ap kapab ankò. M resi p ap kapab ankò. Doulè sa twòp pou mwen. M ap fout tiye tèt mwen. Ou pa avèk nou vle, ou te vle mache ansanm avèk mwen, ou pa t sipoze vin di m sa. Men kounye a m pral de, yo, ou kòmanse pale anpil twòp nan tèt mwen. Menm ke e tera tou, tera e bèl sè m li ye men m pa pral mouri pou li non, m di w n al nan komisarya. Jèn fi tounen, ou pa vle tounen, pa pale anpil nan tèt mwen. M deja nève nève m deja. Madam Blandine ann tounen. Ki kote m pral tounen an? Pitit mwen m bezwen tande. Pale madam Blondine, ou konn kiyès Tesia ye deja, pale. Lè fini ankò men nou de ansanm, lè nou rive n ap jwenn avèk Tera lòt bò a, ansanm avèk tout Fadou, so nou ka t ap fè kò sou Tesia. M pa menm ka itil tèt mwen, ou wè m ka goumen? M pa prale mwen, pale madam Blondine, ann al dèyè nan lapolis pito non. Ale m prale. Ah, la, lage m! E pitit mwen m bezwen pou m kite Tesia fini ansanm avèk li, on sèl grenn alimèt la m genyen, m pa menm konn si m ap fè lòt lan. Kòmsi se sèl ou menm ki bouke. Ou tèt wi madam Blondine, ou konn sa? Madam Blondine ann ale! Entènèt la boulvèse ansanm avèk feyton sa ki se Orpheline. Li gen anpil tan li pat janm tonbe, jan m te ka di nou tout verite ki sou se seri sa kap fè anpil aktyalite a, bon mete tèt ou dwat epi rete tande m byen sa m pral di w la epi gade videyo sa jiska lafen pou ka konprann tout sa map di nan videyo sa epi pa bliye si w pat ko abòne fè sa kounyè a epi pataje videyo sa ansanm ak tout zanmi w ak tout fanmi w sou tout rezo epi sitou sou Facebook fè sa pou mwen kounye a, pataje videyo a ansanm avèk tout zanmi w sou Facebook pou yo ka gen chans dekouvri talan sa sou YouTube la. Ebyen fòk mwen di nou byen deja ankò nou konnen sitiyasyon feyton ayisyèn jan yo monte epi jan pou yo fè montaj yo sa ap mande fò yo pran tan gen anpil bagay ki fèt sou feyton an yo pa reyalite men sa ap pran di tan pou nou te jwenn feyton an sa vle di Se pou yo te byen fè montaj sou feyton an pou l te ka byen tonbe pou yo pat kritike li menm kidonk kidonk li menm pwodiktè a. Se pou m te ka remake nou kijan lè w ap travay yon feyton sitou an Ayiti pa tèlman gen Pa tèlman gen kèk bagay ou ka bezwen pou fè yon feyton rapid oubyen yon seri byen rapid. Ebyen n ap antre nan videyo a pou n di w m wè anpil moun k ap pale de mal de seri a, anpil moun k ap di nan finisman videyo a yo jwenn yo mete fen. Èske se vre oubyen se yon manti? Ebyen rete zòrèy ou klè pou tande sa m pral di a, si tout fwa w ap enterese tande sa m ap di a. Yo mete fen nan finisman videyo a se jis pou yo ka fè w sezi e fè kè w sote. Feyton an poko janm ap fini si tout fwa yo pa montre w lòt reyaksyon ki genyen tankou lè li menm madam Blondine pral montre Fadaël papa l e anpil lòt dosye ki kache ankò sou seri a. Enben feyton sa vle Feyton sa vle fè nou fou paske nou distrè e nou satisfè tout pati kap tonbe nouvo sou chanèl li menm Wilmix prod la. Enben fòk mwen di nou byen tou. Feyton sa si tout fwa yo tap mete fen ladanl yo tap anonse ak tout fanatik ki te ap gade feyton sa sou chanèl wilmix prod la avan tou mwen panse yo te ka fèl menm jan yo toujou fèl lè ke yon feyton ap fini sou chanèl la yo toujou anonsel e fè. tout aktè yo bay patisipasyon pa yo, bay deklarasyon pa yo sou feyton an, jan yo te byen enjoy yo, epi tou jan yo pat byen enjoy yo. Ebyen, mwen pote videyo sa pou nou, se pou m jis pou m jis montre nou ke feyton an poko fini, gen pati ankò ki vrèman, vrèman enteresan ki pako janm jwe sou chanèl la. Kidonk, mete tèt nou byen epi ret tann sak pral tonbe nouvo sou chanèl Wilmix Prod la, ka gen plis bagay jan mwen di nou an. Pa bliye nou wè madam Blondine ki di li pral touye tèt li, èske n ta renmen pou madam Blondine retire kò l sou feyton an? Jounen jodi a li rive nan yon pati kote li distrè, li pa gen okenn okenn, eskize m, li pa gen okenn okenn relasyon li te ka fè, se wè li wè pou l retire tèt li sou feyton an kote l chwazi di l ap touye tèt li. Èske ou panse l ap gentan mouri avan Fadayèl rive sove l? Bay ide pa w la nan espas kòmantè a epi m ap pase tcheke kòmantè yo pou m wè si n te byen reyaji sou dosye li menm Blondine pral touye tèt li a. Ebyen fòk mwen di nou byen li pap gentan touye tèt li, mwen jis kwè ke Fadayèl ap gentan parèt lè l pral fè reyaksyon pou l ta detwi tèt li a. Fadayèl ap gentan parèt, se swa Fadayèl retire l nan sa li ye a e jis fè l konnen li poko janm ap mouri sou seri a. Ebyen fòk mwen di nou byen. Pa bliye Blondine jwe wòl prensipal, wòl aktè prensipal feyton an se Blondine epi Fadayèl kidonk gen kèk lòt moun ankò ki se Tera ki vini aprè 2 moun sa yo. Pa bliye okenn nan yo pap gen pap gen anyen sa ka rive yo frape man yo frape byen fò men rive mouri sou feyton an fè feyton an ap vrèman lèd e m pa menm kwè yap mete pati pou pa egzanp Blondine oubyen Fadayèl mouri sou seri a. Si tout fwa ta gen yon reyaksyon konsa k pase sou seri a, se pou mwen di nou byen seri a ap gen yon bagay li manke kanmenm paske 2 moun sa yo jiska 3 moun sa yo jwe wòl sipèsta sou seri a kote yo se aktè prensipal seri a okenn nan yo pa gen dwa mouri konsa konsa sou seri a. Ebyen se te jis reyaksyon pa m sou li menm Orpheline kap bay anpil pwoblèm sou YouTube la. Ebyen pa bliye si w pat ko abòne, abòne kounye a epi aktive ti klòch ou pou w ka jwenn tout notifikasyon kap monte nouvo sou chanèl la. Ebyen se la m pral kite w swiv kèk ti reyaksyon kèk ti reyaksyon sou li menm feyton an ki te pase an favè li menm. Mwen pap kite nou swiv banm esplike nou sak te pase a, kòman sa ka ye si tout fwa li ta rive reyalite. Si tout fwa Blondine ta al montre Fadaël papal, èske n pa panse sa ka grav anpil paske pa bliye li menm Blondine chonje non l deja pou okenn moun pa gen kontwòl li sou katye nan zòn kote l ap viv sou seri a. Ebyen fòk mwen di nou byen tout sa k ap pase sou seri a jounen jodi a tout sa koz se li menm Bensmòk ki koz paske li te imilye li menm madam Blondine sou seri a jiskamentnan li pa janm ka rankontre Blondine pou l di Blondine kisa l te fè ak kisa l pa t fè. Se te jis reyaksyon pa m sou dosye li menm prezantan Fadayèl bay papa l la kòman sa ka ye sa ka grav an favè li menm Blondine paske a nenpòt moman Bensmòk ka touye ni Fadayèl ni Blondine paske pa bliye Fadayèl gen kontra ansanm avèk li menm mesye Bensmòk sou seri a anpil anpil tan nou pa janm remake nou pa wè li menm Bensmòk sou seri a ebyen li la lap vini nou pa konn kijan sa ka ye men nou pote envitasyon pa nou pou n di w sa ka grav pi devan. Pa bliye abòne pou w ka fè pati Team DM Prodz la epi kite ide pa w nan espas kòmantè yo sou pou di kijan w te enjoy videyo sa sou chanèl DM Prodz la. Mwen te kontan pote videyo sa pou nou. Mwen kontan ankò yon lòt fwa. M ap tande m ankò pita pou yon lòt videyo. Babay tout moun!